Vwala tou lè telespektatè, telespektatris Zen Lakay News yo, n ap di yon gwo bonjou, bonswa pou nou tout ouvè pòt nou an debatan pou nou kapab tande nouvèl k ap fè aktyalite nan peyi Dayiti atravè lemond ou sou chanèl peyi a, chanèl enfòmasyon an ki se Zen Lakay News avèk ti frè n gran frè nou Tcheko pèp la e nou la pou n pote tout enfòmasyon k ap fè aktyalite. Yonn pale lòt, gaye nouvèl la tou bò pa bò, Ayiti an danje. Dosye enstalasyon Joseph Lambert kòm prezidan pwovizwa nan tèt peyi a aprè asasinay prezidan Jovenel Moïse. G9 alye an fanmi reyaji. Ayiti, anpil kouri nan moman sa la kote anpil kout katouch ap tire nan 4 kwen kapital peyi a. Ebyen la, nou pral vini avèk tout detay, tout enfòmasyon pou ou. Nou gen Sony, ki se kòrespondan nou la, ki te kouche anba kout katouch. Ebyen la, nou pral vini avèk tout detay, tout enfòmasyon pou ou. Rete konekte sou chanèl pa w la, ki se Zen Lakay News. Pran kèlke segond pou di Bondye mèsi si ou ankò vivan, sitou n ap viv nan yon mond ki vrèman frajil, yon mond ki vrèman difisil, yon mond kote yon mond tèt anba. Se pa sèl Ayiti ki nan tèt anba non. Nou wè sa k ap pase nan peyi Afganistan, nou wè sa k ap pase nan peyi Liban, nan peyi, anpil lòt peyi. Ou konprann? Lemond ki an danje. Men ka pa nou an, sa vrèman difisil e konplike. Ebyen la a, di Bondye mèsi si w ap viv toujou, se gras avèk le grand architecte de l'univers ki se Dye ki kreye syèl la avèk tè a. Si w ap viv toujou, se gras avèk li. Si pa t li, ou pa t la toujou. E pa gen moun k ap renmen w plis pase Bondye. Ou mèt kwè m sou sa m di w la, ou mèt kwè m. Pèsòn p ap janm damou w pase Bondye. Ok! Pran kèlke segond pou abòne w sou chanèl Zen Lakay News la. Pran kèlke segond, abòne, aktive ti klòch la, mete l nan opsyon tout. Pa bliye vizite nou sou paj Facebook Zen Lakay News la. E m ap di mèsi avèk tout nouvo abòne yo ki rejwenn nou. Mèsi, ke Bondye beni chaken de nou, ke Bondye kouvri nou. Ou menm ki apèn rive, n ap di w byenvini. Nou salye tout fanatik, tout moun nèt ki abòne, tou le 194, 294 mil abòne yo. Mwen renmen nou anpil. Kontinye, kontinye, paske nou bezwen rive avèk 300 mil abòne nan mwa sa. E nou kapab, nou kapab. Ann al moutre w kòman ou kapab abòne w sou chanèl la. Vwala, siw poko abòne w sou chanèl Zen Lakay News la, men kijan wap abòne. Wap klike sou s'abonner a, epi wap aktive ti klòch la, wap metel nan opsyon tout, ou pap rate oken videyo. Byen lè w fin abòne, ebyen wap franchi w sou paj Facebook Zen Lakay News la san tèt grate, wap like paj la, wap tou abòne w sou paj Facebook la, wap jwenn tout enfòmasyon nèt ni sou Facebook ni sou YouTube. Vin konekte w 100 pou 100, 24 sou 24 sou Zen Lakay News. Pa gen manti nan sa, pa gen manti nan sa, se vin konekte w 100 pou 100, 7 sou 7 sou Zen Lakay News, chanèl enfòmasyon, ou pap rate anyen. Enfòmasyon, zanmi telespektatè, dosye e prezidan pwovizwa. Kote jounen jodi a la, kote seremoni enstalasyon e Joseph Lambert kòm premye, kòm prezidan pwovizwa nan tèt peyi a, aprè asasinay prezidan Jovenel Moïse, ebyen jounen jodi a la kote Ariel Henry fè gwo dega nan peyi a, kote li revoke plizyè, li revoke plizyè moun nan tèt peyi a, ebyen la kote li revoke komisè gouvèneman Pòtoprens la, ki se Bedford Claude, nou konnen ki te fè apèl avèk Ariel Henry vin reponn kèlke kesyon sou dosye konvèsasyon li te gen avèk Badio, ki se youn nan prensipal asasinay prezidan Jovenel Moïse. Byen, nou konnen slogan prezidan Jovenel Moïse, dosye prezidan pwovizwa sa fini nan peyi a. Ebyen, nèg yo, yo kreye yon fason yo asasine prezidan Jovenel Moïse. Ebyen, kounye a ou tande prezidan pwovizwa. Se kòmsi yon kout tonè ki fèt nan peyi a jounen jodi a, kote w tande Joseph Lambert kòm prezidan pwovizwa nan peyi a, e n ap mande ki kote Ayiti prale anba men vòlò sa yo ki pran yon peyi, yo fin kraze yon peyi, se pa jodi a nèg sa ap fè politik nan peyi a, ebyen yo fin avèk yon peyi, yo depatcha yon peyi, ebyen jounen jodi a ou tande yo fè konplo, yo asasine yon prezidan, ebyen la a yo pran pouvwa, se pou pouvwa. Mwen pou mwen menm yo gen batay la. Sa k fè yo gen batay la? Yo revoke tout moun ki te an favè prezidan Jovenel Moïse ki te kapab bay prezidan viktwa, e jistis, eskize m. Yo, prezidan Jovenel te di pa t ap genyen prezidan pwovizwa ankò, yo asasinen ni, yo gen prezidan pwovizwa. Ebyen kontra prezidan Jovenel te koupe yo tout pral retounen bak ankò. Tout vye e chèk zonbi yo pral tounen bak ankò. E nou konnen peyi Dayiti ki nan eta sa li a se e gras avèk tranzisyon k mete Ayiti nan move eta sa li a la. Se e se tranzisyon fini avèk Ayiti, fini avèk pèp ayisyen an. Kote nèg sa yo menm lè yap lè yo pran lè yo pran pouvwa pwovizwaman, yap banbile nan lajan, yap gagote nan lajan e pèp la li menm li nan difikilte, li nan sa ki pa bon. E zanmi telespektatè, telespektatris nou pral fè w swiv nan yon ti moman kòman bagay yo ap dewoule nan peyi Dayiti pandan ke nap pale ansanm avèk ou la kote Ayiti tèt anba anpil katouch ap tire daprè enfòmasyon ke n genyen. Nou pral fè w swiv e n ap tounen nou pral rele kòrespondan nou nan peyi Dayiti ki se Sony ki pral ba nou plis detay. E vwala. E vwala, e entènot, e se konsa sa ye, e vrèman anpil detonasyon. A di anpil e kout bal, e anpil kout bal entènot e. Vwala nou pral eseye rele Sony pou nou fon ti pale ansanm avèk li kòman sitiyasyon an ap dewoule nan moman sa la. E bagay yo vrèman konplike nan peyi Dayiti. Aktyèlman ki nap pale ansanm avèk ou la zanmi telespektatè, telespektatris Zen Lakay News yo. Bagay la vrèman konplike e dejenere an menm tan. E nou pral eseye pale ansanm avèk Sony e pou l ba nou plis detay sou jan sitiyasyon an ap dewoule nan peyi Dayiti aktyèlman ki nap pale ansanm avèk ou la kote nou konnen ke yo te anonse e kote Joseph Lambert pral prete sèman pou prezidan pwovizwa nan peyi a. Ebyen nou gen Sony sou liy nan la, nou pral fon ti pale avèk Sony, kòman bagay yo ap evolye. Sony kòman w ye? Bonswa Tcheko, bonswa tout entènot Zen Lakay News yo. Ebyen sa fè nou plezi antre lakay nou pou n pote enfòmasyon k ap fè aktyalite nan moman an. Ou konnen ke Zen Lakay News se je pèp la, se li menm ki pou enfòme popilasyon de tout aktyalite an Ayiti. Ebyen nou te gentan antre lakay nou, e kòm nou te gentan fin travay, ebyen te gon kout fil ki te rele nou, yo te di konsa ke Joseph Lambert ap pral enstale kòm prezidan pwovizwa. Ebyen touswit, ebyen nou te pran direksyon palman pou nou t ale nan enstalasyon Joseph Lambert ki ta pral prezidan pwovizwa. Ebyen konsa nou te rete anndan palman e nou t ap tann Joseph Lambert e ki pou te vini pou seremoni an te kòmanse, ebyen kòman sa te ye, e militan yo ki te deja prezan o nivo de palman ayisyen an e ki t ap manifeste pou yo t ap di ke yo vle Lambert, yo vle Lambert, yo vle Lambert, ebyen se konsa yon rafal katouch pete, ebyen tout moun te kouri, ebyen nou te panse ke kèk bagay ki te gen deyò, ebyen nou te panse se yon lòt bagay, ebyen pa rapò avèk tout kalite de bal sa yo, tir sa yo ki t ap chante deyò Lasalin nan ri Bisantnè la e nan wout Bisantnè la, ebyen sa pa t vrèman fasil, se pa rapò avèk kalite de son, ebyen nou menm, mwen menm te oblije mete m akouvè, konnen se mwen ki la pou enfòme popilasyon e Zen Lakay News yo, m te oblije kouche atè e pa rapò avèk kout bal sa yo ke nou t ap tande, se bagay ke nou konn tande nan fim. Ebyen nou poko ka konn kiyès ki t ap tire konsa, ebyen nou konnen ke gen Gen mesye G9 alye fanmi yo ki Lasalin, ebyen se mesye sa yo ki t ap tire, ebyen nou pa konnen ki pou rezon e ke mesye sa yo t ap tire o nivo de palman ayisyen, ebyen jan sa te se yon bagay ki te vrèman konplike, vrèman konplike, se pa rapò avèk kout bagay ki t ap chante, ebyen nou menm jounalis yo nou te yon ti jan mete nou akouvè pa rapò nou pa konnen nan ki direksyon bal sa yo ap soti, ebyen nou te mete nou akouvè, kouche atè, ebyen se kounye a la e Tcheko aktyèlman la e nan lari nou ye la, nan lari e nan won ki nan pale la, e nan lari nou ye sou Channmas, e n ap swiv kòman revolisyon ap ye, se pa rapò avèk enstalasyon Lanbè a. Ebyen sa pa t vrèman fasil e Tcheko pèp la pou nou te soti, ebyen tout jounalis yo te oblije fè yon gwoup e pou nou te kapab soti, se pa rapò avèk jan de sitiyasyon ki te gen o nivo de palman e sa pa t vrèman gen polisye ki te prezan, se sèlman te gen anviwon 3 cha blende ki te prezan o nivo de Bisantnè la e pou rantre Lasalin ebyen nan mache Kwabosal, ebyen sa pa t vrèman fasil. M pa konn si w gen kesyon Tcheko. Sony, bon, e daprè, èske seremoni an, èske nou konfime ke sa pral fèt, kòm Lanbè pral enstale kòm prezidan pwovizwa, èske nou konfime sa? Ebyen Tcheko, jiska prezan la se prezan sa ke nou di w, e nou nan lari la. Se nou menm ki la pou enfòme popilasyon e fanmi e Zen Lakay News yo. Se pou rezon sa e aktyèlman la nou o nivo de Chan de Mas. Ebyen kòman Chan de Mas lan ye la, se yon Chan de Mas ki plen moun, ki plen moun, lè n di plen moun nan, se ansanm de militan e jounalis e ki prezan e o nivo de Chan de Mas lan la. Ebyen se yon Chan de Mas ki yon ti jan fè nwa e nan espas ki n ap pale avè w la la, se yon Chan de Mas e ki an mouvman, lè n di ki an mouvman, ki gen pa rapò avèk militan yo ki te deja prezan o nivo de palman ayisyen, ebyen ansanm de jounalis e deja prezan la o nivo de Channmas lan, ebyen n ap kontwole sitiyasyon an kòman sa ye, e gen yon enfòmasyon ki ta vle fè kwè te gen anpil machin ki te deja prezan o nivo de kay Lanbè, e kay Lanbè, ebyen jiska prezan nou poko ka gen okenn ide de kisa k ap fèt e de enstalasyon Lanbè a e ki ta pral enstale kòm prezidan pwovizwa. Bon, e tankou kout katouch la ou di nèg G9 yo t ap tire anpil, èske se pa tande yo tande Lanbè pral enstale kòm prezidan pwovizwa ke yo pa asèpte epi yo reyaji nan sans sa, paske m t ap gade la, n ap swiv sou petit ekran Zen Lakay News la, la anpil kout katouch t ap tire. Wi e Tcheko, ou konnen e mesye G9 yo te deja di ke yo pa nan Ariel Henry, yo pa nan Ariel Henry, sa ki ta koz ke yo pa nan Ariel Henry, se dèske Ariel Henry e tranpe men nan lanmò ansyen chèf deta ki se Jovenel Moïse ki t asasine nan rezidans prive l nan Pèleren 5. Ebyen se pou rezon sa m kwè ke Ariel Henry ki te fè chwa de Lambert ki pou ta vin prezidan pwovizwa. Mwen panse se akoz de sa ki fè ke mesye G9 yo t ap tire anpil. Ebyen apèn ke nou rive anndan palman ayisyen, ebyen nou te kòmanse ap fè entèvyou ansanm avèk popilasyon an, avèk ansanm de militan ki te deja prezan o nivo de palman ayisyen. Ebyen pandan nou t ap fè entèvyou ansanm avèk yon militan, ebyen katouch te deklannche, ebyen kòman sa te, ebyen tout moun te oblije evakye paske pa t konn gen nou pa t gen kontwòl e tir la, ki kote tir la te, nan ki milye, nan ki direksyon e ki tir la ye, ebyen se konsa m kwè se paske yo fache e pa rapò avèk Ariel Henry ki fè chwa de Joseph Lambert pou ta te vin prezidan pwovizwa. Bon, e pandan ke w nan lari a la, kijan w santi, kijan w wè son lari a ye, èske gen anpil moun nan lari, oubyen tou di m non kijan sa ye? E bon, e Tcheko, o nivo de Champ de Mars la, Champ de Mars la, men kòman Champ de Mars la ye? Ebyen, gen anpil militan, ansanm de militan e jounalis ki prezan, kòm nou te deja fème anndan palman ayisyen, nou pa t kapab soti, se pa rapò avèk kout bal. Jiska prezan la, nan moman ke n ap pale avè w la, gen son bal ke n ap tande o nivo de palman ayisyen, nan moman ke n ap pale avè w la, Tcheko. Ebyen, sa pa vrèman fasil. Ebyen, ansanm de militan yo, yo prezan la, yo o nivo de Champ de Mars la, jan n ap gade a la, chak kote gen yon gwoup moun ki reyini, m pa konnen kisa y ap konsète antre yo menm pou y ap pale. Ebyen, nan moman ke n ap pale avè w la, gen barikad ki deja o nivo de Champ de Mars lan. Lè nou di barikad la, se ansanm de adoken ki te gen sou plas la, ebyen, ansanm de militan yo te bare lari ansanm avèk ansanm de adoken sa yo. E nan moman sa, Men, militan sa yo, ki militan yo ye menm? Paske nou konnen gen divès militan nan Champ de Mars la, ki militan sa yo ye? Èske se an favè Lambert pou enstale l kòm prezidan oubyen kont? Ebyen, Tcheko, nou kapab di se de gwoup, gen yon gwoup ki pou Lambert, gen yon gwoup ki pou pa pou Lambert. Ebyen, ansanm de gwoup ki la, mwen byen kwè se gwoup pou Lambert. E m pa konnen èske w vle fè yon ti pale avè yo oubyen nou pral mande kòman sitiyasyon an te ye anba, m pa konnen. Bon, si w vle pale avèk youn ladan yo, e mwen, bon, mwen m pa twò kanpe m sou gwoup lanbè a menm, paske nan moman sa, lè yon prezidan pa ka fin mouri nan eta sa la, pou nèg yo asasinen yon prezidan konsa, se konnya ou tande prezidan pwovizwa, ou pral tande nèg yo pral fè 2 zan l ap gagote. Bon, si w jwenn yon moun ou kapab pale ansanm avèk nou, p ap gen pwoblèm, dirèk n ap fè, n ap pale la, p ap gen pwoblèm non, paske chanèl peyi a, se chanèl peyi a, kit nou t an favè, nou pa an favè, e bon, nou pa gen lechwa. Ou konnen, Tcheko, nou menm nou la pou enfòme popilasyon, pou bay popilasyon. Si w jwenn, si w jwenn moun, si w jwenn moun ou kapab, si w jwenn moun ki ta vle pale, p ap gen pwoblèm. Epi ok, e nou ansanm avèk ansanm de militan, e nou pral fè yon ti pale avè yo, e nou pral fè yon ti pale avè yo, e pou nou al konnen, e. Ok, e nou ansanm avèk Mackenson, e premye ki se fòs, e kòman fòs ki sa? Fòs militan radikal Channmas. E fòs militan radikal. E Mackenson, e ou an dirèk sou Zen Lakay News, esplike nou e fenomèn e ki t ap pase anba e o nivo de palman ayisyen. Kòm ou menm, ou t ap pran lapawòl e pandan lapawòl sa anpil e katouch deklannche. Kòman ou te prevwa sa ou menm? Mwen salye nou mon frè, m salye kanmarad. Jodi a, Ayiti, Lakay News, Zen Lakay News, jodi a mesye, jodi a m wè kote nèg yo gansterize Ayiti. Jodi a nou wè nou menm lajenès, nou menm ki nan fòs militan radikal Channmas, jodi a nèg yo fè nou bagay. Jodi a nou pise sou nou, nou twalèt sou nou anndan paleman an. Paske Laurent Lamothe avèk Renald Luberice, nèg yo mete zam pou enpeche peyi a mache. Mesye sa se doulè. Se trè di pou peyi a mesye. Jodi a wap gade sou vibrasyon lakay wap wè kote map bese tèt mwen pandan map pale. Jodi a sa tris mesye. Pou anndan paleman ayisyen kòm yon kòm yon enstitisyon ki agreye jodi a kote nèg yo yap fè n kouri anba kout katouch, nèg yo ap fè n kouri anba kout bal. Anben jodi a mesye kote le peyi ouvon nou o mòd kòm senatè a ouvon nou mesye anndan peyi a mesye. Jodi a sak fèm mal. Mwen konprann nèg yo ret nan katye popilè, m rete nan katye popilè tou. Jodi a mesye bagay la trè di. Jodi a, nou di l ankò, Ariel Henry kòm premye minis, Joseph Lambert kòm prezidan de la repiblik. Jodi a n al enstale anndan paleman an. Jodi a nèg yo fè n kouri anba kout bal. N ap di sosyete a. Kale je yo paske jodi a Ayiti pa ka ret konsa. Kale je nou paske fò peyi sa k rele libète l. Kale je nou jodi a paske fò peyizan yo ka vin vann manje Pòtoprens. E laprès, bagay jounalis te la, jounalis k ap kouche atè, jounalis k ap kouri kouche anba machin, kouche anba twotwa anndan paleman an pou yo ka kouri anba biwo, pou yo ka kouri. Jodi a mesye bagay la trè di. Jounalis, bagay la fò l pran lòt dimansyon. Ayiti pa ka ret konsa mesye. E vwala, e Tcheko, e se konsa, e sa ye wi, m la wi Tcheko. E bon, kòm misye deja ale, nou t ap poze l kesyon, nou t ap mande l èske. Wi, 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 e nou la, li la wi, li la wi. Ok, e èske misye ap tande m? A, l ap tande w wi. Di misye, e kisa l panse de Ariel Henry avèk Joseph Lambert ki pral dirije peyi a, ki fiti ke l wè peyi sa a ansanm avèk nèg sa yo? Ok, kanmarad ban m di w. Nan yon akò politik, nan sa k rele yon akò politik, pa gen afè phtk, pa gen afè opozisyon radikal. Jodi a, fò tout moun met tèt ansanm pou peyi a kapab genyen sa k rele yon tranzisyon, kapab genyen sa k rele yon akò politik, menm ke Ariel te sòti nan rejim phtk, men jodi a fò ka kopere pou n kapab fè peyi sa mache. Jodi a, fò politik peyi a kapab kite pitit moun al lekòl, fò politik peyi a ka kite envestisman mache, fò politik peyi a ka kite agrikilti, peyizan yo kapab gon sa k rele yon souf. Mwen menm, m se yon opozisyon radikal. Mwen dakò pou m pote vòt ba Ariel Henry avèk Joseph Lambert kòm prezidan, kòm premye minis. Mwen pa pale w kòm Renald Luberice, kòm phtk, kòm Jovenelis non frè m. Laurent Lamothe k ap envesti kòb pou lè peyi mache. M pa pale nan sans sa. Mwen pale kote gon akò, yon akò, le peyi va mache avec tout moun. Le peyi va mache avèk tout moun ki, lè m di tout moun, sa vle di ti machann, peyizan, e bakou, chòy, etidyan, militan, pwofesyonèl, tout moun elatriye, jodi a n di l. Pa ka gen phtk, pa ka gen opozisyon, tout moun fon sèl. Mèsi frè. E Tcheko, e jan w tande e militan, ebyen se konsa e sa ye e o nivo de Channmas lan, e nou pa konnen èske w gen lòt kesyon e toujou. Bon, e kijan, apre sa, pandan ke, e èske w pa ka rive nan lòt kan ki an favè, ki kont e nèg yo, èske w pa ka nan lòt, èske w tande, èske gen moun ki kont tou? Ebyen, Tcheko, pou le moman la, pa gen moun ki kont Joseph Lambert e Ariel Henry. Ebyen, nan moman ke n ap pale avè w la, ebyen, tout moun sou Channmas la, se Ariel, se Ariel, se Joseph Lambert. Ebyen, se konsa sa ye o nivo de Channmas la. Nou pa konnen. Sony, mèsi anpil. Ou konnen nou pa, gen de bagay nou pa ka di an dirèk pou n pwoteje w. E mèsi anpil. Ebyen, ok, dakò, Tcheko. Kèlkeswa sa k pase, fè m konnen. Mèsi. Ebyen, ok, dakò. Dakò. E nou sot gen Sony la ki sot pale ansanm avèk nou. E nou konnen, nou konnen mwen menm m pa nan rans. Mwen m pa nan rans, e avèk vakabon k ap kraze peyi. Men kanmenm menm fòk ou pwoteje repòtè a nan peyi Dayiti. Kesyon m ta pral poze misye, m t ap di misye konsa, kolonn vòlò sa yo, dat yo nan tranzisyon, ou pa janm tande Ayiti bagay. Se nou menm ki sou Channmas la, pye atè, pye plen krab, pye plen tou blanch, ki pa ka manje yon pen, se nou k ap batay pou yo, pou yo met lajan nan pòch yo. E lè yo fin gen pouvwa, lè yo fin gen pouvwa, yo bliye nou si nou egziste kòm nèg Channmas. Èske pa genyen yon, èske pa gen lekòl pwofesyonèl omwen nèg sa yo te kapab ale pou yo t al aprann yon bagay, pou yo ta kite do Channmas sa an pè? Paske jounen jodi a, n ap batay pou yon ti gwoup mafya. Ti gwoup mafya sa yo, lè yo fin eli, yo gen gwo kòb nan men yo, yo fin a fè akò, gwo kout, gwo lajan tonbe nan men yo, gwo machin BMW anba dada yo, yo pa, yo pa, se pousyè ke y ap ban nou. Se van ke n ap bwè. M pa wè poukisa nou an favè yon bagay ki rele tranzisyon, ki se yonn nan kansè pou peyi Dayiti. Tranzisyon se yonn nan kansè ki pou peyi Dayiti. Paske jounen jodi a, se tranzisyon ki koz Jovenel mouri jounen jodi a. Kan, e tranzisyon an, se li ki vin avèk vye kontra, e ki, vye kontra, e an se vye kontra malantchong, moun nan p ap travay, l ap touche. Se dosye tranzisyon an ki vin avèk bagay ou tande chèk zonbi, moun nan pèt pa egziste menm sou latè, li gon chèk l ap touche, fanmi sa gon chèk l ap touche. Jounen jodi a n ap mande zanmi telespektatè, sa k pi mal yo se yo k ap plis soufri, sa k nan difikilte yo, sa k pa ka manje yo se yo k an danje. Jounen jodi a èske nou kapab kontinye avèk kolonn mafya sa yo ki p ap dakò mwen menm pou m pale konsa? M te kapab pale konsa avèk misye, sa k fè m p ap pale fòk m pwoteje Sony. Katon wouj pou nou tout bann gang Ariel Henry plis lanbè katon wouj pou nou tout dat lanbè la ap batay lanbè gen 80 tan kòm politisyen kisal te fè pou ayiti anyen non yo pa fè pou ayiti lòt granmoun sa m pa konn kotel soti m pa konn ki si son kout zeklè ki fann epi ki lagel atè m tande yo te nomenn kòm premye minis ki se Ariel Henry ki patisipe ke fè konnen ke misye son prezime asasinay prezidan Jovenel Moïse, ebyen la a kote li revoke moun kap mande jistis pou prezidan Jovenel nan tèt leta a, ebyen ou tande 2 militan nan channmas kanpe ap ankouraje vagabon an, nou pa al chache yon bagay pou nou fè, dat nou tande militan sou channmas anyen nou pa regle, nou pa tande kote nou gen machin, nou pa tande kote nou gen yon kay, nou la nap grate sou yon channmas, bay channmas la. Channmas la son bèl kote l ta ye, son lye de touristik pou l ta ye, men nou tout chita ladan n ap pipi ladan ni. Ou konprann, n ap fè yon seri de pil bagay, nou di konsa se militan sou channmas. Poukisa n pa chache yon bagay pou nou fè? N ap batay pou granmesi. Se pa anyen yo pral itil nou vre. Se pa anyen, yo pral afondre Ayiti nèt. Ayiti pral tonbe nan katchouboumbe plis avèk bagay tranzisyon sa. Mwen menm m p ap ba w manti, depi m tande tranzisyon se kòmsi yon kè plen pran mwen. M p ap ba w manti, Ayiti sa, pou l chanje, m p ap ba w manti, li pa ka chanje avèk fòm moun sa yo. Li pa ka chanje nan tranzisyon. Jounen jodi a, m panse se te eleksyon. Wè vòlò asasen sa ki rele Ariel Henry a, li konplis nan asasina yon prezidan. Wè sa l t ap fè? Wè sa l fè? An nou panse l pa entelijan? Vòlò pa janm pa entelijan, tande frè m. Wè sa Ariel Henry fè yon peyi? Li liyen kò l, li liyen kò l, dodo kò l, li revoke tout moun ki t ap mande jistis, tout moun ki t ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse nan leta a, li revoke tout nèt. Wè sa l fè? Li pran kamarad li, papa, li, yo pral enstale l kòm premye minis nan tèt peyi a, li pral fè 2 zan y ap vòlè, y ap gagote, peyi sa nou fenk kare nan pwoblèm. Ebyen, Babekyou te di l pa t dakò Ariel Henry, ebyen lajenèf reyaji, anpil kout katouch t ap tire jounen jodi a la, se tèt chaje kote moun t ap kouri anpil anpil nan kapital peyi a la, kote yo pa t dakò pou seremoni fèt kòm Lanbè, kòm premye minis, kòm prezidan pwovizwa nan tèt peyi a, kote vagabon sa yo pral gagote yon peyi pou 2 zan. Mezanmi, oh Letènèl papa, gad yon peyi non mesye. Se nèg yo gen batay, se sa, se pou sa yo te touye Jovenel. Se pou sa, se pou sa yo te touye Jovenel, yo touye Jovenel pou gran, yo touye Jovenel, yo te konn pou ki yo tap touye, yo te touye Jovenel. Ebyen, men, men ni, yo prann, se pou pouvwa yo prann. Yo prann. E map mande Martine Moïse, mete jipon sou ou, Hein, mete jipon sou ou oubyen met kalson sou ou, mare senti w, epi pou n mande, pou n wè si n pap jwenn jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Kote Jovelen, Joveline, Jovelena, kote nou? Kote Martine Moïse, kote sè Martine, kote sè Moïse la, Jovenel Moïse la ki tap kriye a, kote fanmi, Jovenel Moïse pat gen fanmi, kot, men, an nou kanpe nap dòmi, nèg yo fin touye yon prezidan nan kondisyon sa nou chita nap dodo, hein, se kòmsi prezidan pat itil nou anyen, gad yon teyat, mwen menm, konprann, yo te konn ap di m te konn ap travay pou Jovenel Moïse, m pat konn menm nimewo telefòn Jovenel Moïse, m tap defann li paske m te wè se, m te wè poukisa l tap batay pou yon peyi, e jiska mentnan m kanpe rèd rèd, M ap batay pou n wè si n te kapab jwenn jistis pou prezidan Jovenel Moïse, men fanmi ap dòmi. Men fanmi ap dòmi. Fòk nou reveye nou, paske bagay la pa fèt konsa, nèg yo touye prezidan Jovenel, yo pran pouvwa a. Si yo pa t pran pouvwa a, se pa t yon lòt desepsyon ankò wi. Yo retouye prezidan ankò wi. Yo fin touye prezidan pou yon pouvwa, yo pran pouvwa a vre, e jounen jodi a nou kanpe n ap dòmi. Fòk nou reveye kò nou, fòk nou souke kò nou pou nou wè kote n ap jwenn jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Pa gen jwèt nan bagay la non. Pa gen jwèt la, nou konnen nou pèdi prezidan se vre, men gen dega k ka fèt. Gen dega k ka fèt, lè m di gen dega k ka fèt, gen nèg ki ka al nan prizon, menm si w wè nèg yo la, yo gen, yo nan lajistis, menm si w wè nèg yo nan premye minis, menm si w wè nèg yo te nan leta, nèg yo ka pran prizon. Ki jan yo pa ka pran prizon? Gen dega k ka fèt nan peyi a. Lè m di w dega, e pa pou di malè non, touye moun, bagay sa. Non! Arete vagabon, mete yo nan penitansye nasyonal. Se konsa l ye, pa gen jwèt nan bagay la, bagay la vrèman difisil, men sa fè m, se, lè m tande bagay sa mesye, se kòm si yon kout kouto m pran nan mitan fon kè m wi. Lè m tande talè konsa yo pral enstale sourit sa yo rele, ou konprann, vye rat do kale sa. Vye rat do kale sa m tande yo pral enstale kòm premye, kòm prezidan pwovizwa. Lè m di w sa, se pa ti kout kouto m pran non mesye. Sa fè m mal menn, sa fè m mal yon nèg k ap batay pou jistis pou prezidan Jovenel Moïse, yo pran yon rat do kale, yo mete kòm prezidan pwovizwa nan tèt peyi a papa. Men sa k te rete papa. M ale. Mèsi anpil avèk tout moun nèt pataje e ke Bondye beni nou mèsi avèk tout moun ki fè kòmantè mèsi avèk tout moun Bondye beni nou kontinye pataje kontinye like kontinye abòne sou zen lakay news mèsi anpil ke Bondye beni chaken de nou babay. Vwala siw poko abòne sou chanèl zen lakay news la men kijan wap abòne wap klike sou s'abonner a epi wap aktive ti klòch la wap metel nan opsyon tout ou pap rate oken video byen lè w fin abòne Ebyen wap franchiw sou paj Facebook zen lakay news la 100 tèt grate wap like paj la wap tou abòne w sou paj Facebook la wap jwenn tout enfòmasyon nèt ni sou Facebook ni sou YouTube vin konektew 100 pou 100 24 sou 24 sou zen lakay news.